Bonswa entènèt, bonswa fanatik ak non Solon Jojo. E timoun kòman nou ye? Jodi a vin montre nou yon ti resèt byen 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 trè fasil pou nou fè lakay nou. Yon ti pizza, kote ou pral achte pizza byen chè, lakay ou ka fè pizza, lè ou al achte pizza yo tou mande w ak kisa ou bezwen pizza a. Ebyen si ou ka yo mande w ak kisa ou bezwen pizza a, ou ka fè l lakay ou timoun. Ann swiv avè m. Pou fè pizza a, tout bagay li fasil. Ou wè, ou pran 2 tas farin, ou mete 2 tas farin. E nan menm tas farin nan, ou pran yon tas lèt, dakò, nou mete yon tas lèt sou li. Epi nou mete yon ti ledven. Ou pa mete anpil ledven, ou mete yon ti ledven. Epi ou kòmanse brase l, ou kòmanse ap peze, paske si ou pa gen makina oubyen machin nan pou fè mas la. Kounye a la, ou wè li fasil pou fè ti mas la, dakò? Inikman l ap kole nan men w, ou pran yon ti farin tou piti, ou mete li. Apre sa, ou mete yon ti lwil, whatever lwil li ye a, lwil vejetal, oubyen nenpòt lwil ou gen lakay ou, pa bay tèt nou pwoblèm pou lwil vejetal oubyen lwil oliv, nenpòt lwil li te ka ye a, mete yon ti lwil ladan pou l pa kole nan men w. Inikman nou fin brase li, pat la ou byen, ou konnen se a men w ap fè li, ou byen peze li, dakò, pat la. An apre, kisa w fè? Ou mete li repoze 15 minit, dakò. Li fasil, ou wè kòman l fasil, ou mete l repoze 15 minit. Inikman fin repoze 15 minit, ok, kounye a la, ou pral reprann ankò, ou pran yon ti bwa, bon, e pa konnen nou menm kisa si w gen ti bwa lakay ou pou peze li, paske pou fè mas la gen yon bagay pou mete li, konprann, pou ka mete li nan retouf la. Dakò, pou ka mete li nan retouf la, sa vle di ou tou ouvri, e se konsa tout moun yo fè yo, dakò, menm ki lè moun nan fè l pou vann, se konsa li fè li, li ouvri li, kounye a la inikman w ap fè l konsa a bòday yo. An apre ou pral pase bagay yo sou li ankò pou w ka ouvri li. An apre ou mete li anndan bagay w ap mete l la. Dakò? Inikman ou fin mete li, kounye a pat la li gentan bon. E ou fin mete li, kounye a ou pran yon ti ketchup. Ou pase yon ti ketchup sou li. Dakò? Yon ti ketchup, ou fè l an wouj. Ou pase yon ti ketchup sou li. Konprann? E lè w fin pase ketchup a sou li, byen pase. E si w pa gen ketchup tou, pa bay tèt ou pwoblèm. Dakò? Anyen pa difisil. Inikman ou pa genyen li, ou fè mwayen pou genyen, si w pa genyen tou, ou mete l san ketchup. Pa gen pwoblèm pou sa. Dakò? E nou vini mete, bon, se yon bagay fèt avè vyann. M pa konn kòman l rele an kreyòl. Bon, gen anpil moun k ap viv Chili oubyen nan lòt peyi ki konnen yo. E inikman si w pa genyen tou, pa gen pwoblèm tou pou fè li. Bon, nou ka fè l avèk salam, nou ka fè l ak salami, nou ka mete salami sou li. Men nòmalman ou mete yon ti, fòk ou pran yon 2 tomat oubyen 3 tomat, ou fann yo, ou byen lave, byen si, ou byen mete li, ou mete ti sòs tomat la sou li. Ou konprann? Bon, si w pa gen ketchup tou, ou ka fè sòs tomat la. Bon, sòs tomat la se menm bagay la yo ye tou. Ou konprann? E ou fè l, e sòs tomat la, ou mete sou li. Ou fè tomat la, ou mete sou li. Lè tankou w fin mete yo, kounye a la ou pral mete fwomaj la. Ou pral mete fwomaj la anlè l. Bon, gen moun ki mete fwomaj la an premye. Mwen plis renmen fwomaj la anlè li, lè fwomaj la ap detenn. Lè w fin mete l nan retouf la, l fin cho. Kounye a fwomaj la ap detenn sou li, mwen plis renmen l konsa, se sa k fè mwen chwazi, mwen fè e yo fè l pou mwen konsa. Dakò? Kounye a mwen di bon, m tou fè ti videyo a pou nou, paske li fasil, li fasil. Mwen panse nan pwochen videyo mwen pral fè l mwen menm, pèsonèlman, n ap wè k ap fè li. Paske li pa difisil, e li byen gou, m p ap ba w manti, li byen, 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 ou konn tande byen gou, byen gou. E gen de bagay ou achte nan lari, e pizza, bon li pa gou, men lè w fè l lakay la, pizza caselo jan yo di l an Chili. Ok, kounye a ou mete ti bagay sa yo sou li, ou ka mete salami. Bon, nou pa fè la salami, ou ka mete salami sou li. Inikman ou fin mete salami sou li, ou mete li 15 minit anndan fou a. 15 minit, ou pa met an tanperati wo, paske apre sa li ka boule, ou met tanperati ba, poutèt sa ou mete 15 minit. Dakò, apre 15 minit, ya, pizza a bon. Kounye a poko manje non, paske pizza a ou poko ka manje l konsa, paske fòk yo fann li. E gen moun ki fann, gen moun ki tronse li an kare, gen moun ki tronse li an triyang. Bon, m pa konnen si yo fè l an rektang tou. An rektang, vwala. Sa vle di, bon, nenpòt fason, depi w fè ba yo lakay ou, nenpòt jan ou manje, nenpòt jan ou tronse li, pou manje, timoun. Sa vle di, pa gen anyen ki difisil. Fè li lakay nou, fè pizza lakay nou, resèt la pa difisil, li bagay fasil, epi w ap wè li byen gou timoun yo. Dakò? Mwen toujou di nou, abòne ak chanèl la, toujou pataje videyo Aktè Sonon Jòj yo, nou toujou pote bon bagay pou nou, pou n ka montre w fè anpil bagay lakay ou ki pa difisil. Lè w al nan yon pitseli, yo toujou mande w a kòman ou vle manje pizza, a kòman ou vle pizza. Kounye a ou di tout entegran pou bay pou met ladan yo. Men, si tankou yo di w kisa, a kisa w vle l, kouman w ap di men a kisa w vle l, men w ka fè l lakay ou. Sa vle di li fasil pou fè pizza lakay ou timoun. E pa al gate kòb nou deyò a, al achte yon bagay, dèfwa ou pa konn kòman yo fè bagay yo. Men ou menm ou fè mas la, ou menm ou fè pizza, ou menm ou mete tout bagay ladan l, sa vle di li enpòtan pou fè l lakay ou. Wè kòman li gon bèl koulè anba, li pa boule, li gen yon bèl koulè, sa vle di fè pizza lakay nou, li pa difisil. Mwen deja di nou pase yon bon, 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 bon joune, oubyen maten, e m pa konnen daprè lè w ap gade videyo a. E toujou pataje videyo yo, e ba nou like la, kite yon kòmantè pou di nou kòman w wè li, paske ti pizza a li vrèman, vrèman gou. Li vrèman, vrèman gou, wè w ap anvi manje l ansanm avè nou. E mwen deja di nou babay.